M santi sa, mwen anpil la, mwen yo renmen zen. Mwen yo renmen zen. Mwen nan legliz, epi, Marguerite, gon dam ki vin pote m plent pou pastè a. E se sa nou dwe konnen kòm pastè. Le pastorat, c'est une institution. Fidèl pa pale pastè mal ak pastè. Vin pale mal ak pastè a. Se mwen se preche m pou preche, m pa konn afè w. Vin pale ak pastè a, pastè Malory, e pastè sa w ap preche la, wè, ou menm m renmen mesaj ou, men pastè sa se yon nèg ki enpasyal. M di sa, sa w gen ak pastè a, ki pastè li ye? E pastè a akize mwen avèk yon jenn gason legliz la, e pastè a dakò, pastè a ap kondane mwen. M di, men ban m bagay la klè, kòman yo fè akize w, men kisa w fè? Li di m frè a pou kont li nan yon ti chanm gason, e li pa gen pèsonn, mwen m gen sansiblite pou li, epi chak jou m fè ti manje. Men lè l ap pale kounye a dosye a vini, nan kè m mwen di mesye madanm sa vin move kote. Paske m sansib, paske moun, epi kounye a l ap preche wi, moun legliz twò mechan, yo san mizèrikòd, sèvitè a pa gen pèsonn avèk li, li nan yon chanm kay pou kont li, l ap soufri grangou, li pa konn fè manje, epi mwen menm, e chak jou kounye a, oubyen m fè l vin manje lakay mwen, oubyen m pot manje pou li, epi li manje, kounye a sa se yon pwoblèm. Epi l fini l pale, m di, ou fini? M di, m ap poze w kesyon, ou di ou ba l manje chak jou, ou gen restoran lakay ou? M di tande byen, m wè w pi sansib pou frè a ke pastè a. Ou frè nan yon chanm gason pou kont li, li pa gen madanm. Why li pa marye? Kòman w fè gason nan 45 an, ou pa gen madanm, ou pa janm renmen? Nan kisa w ye? Mwen doute tout gason 35 an ki pa marye. M gon paske pou jan m wè gen plezi nan. Kòman yon nèg fè gen 35 an, 40 an, ou pa marye? E chaje fi k ap tann yon maryaj. Why? M di ma sè, tande, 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 m di m pa vin la, vin nan pale pastè mal. M di, dayè pastè a gen rezon ou gen tò. M di w se yon jèn fanm ou ye, nèg la nan yon chanm pou kont li, kounye a chak jou ou sonnen bèl ou antre nan chanm nan. Li pa pale. M di, kote w ba l manje a? Lan pòt la w rete w non. Men manje a wi. Li di, mesye, nou tout se menm bagay. That's it. Men ki gon nivo de prekosyon se pou pran. Pou non w pa site. Sitou lè w pa gen mari. Fò w pran pil prekosyon. Ou ka pa gen mari, ou ka pa gen mwayen, men se ou pa ka gen renome vye bagay. Se pou entèg. Se pou fè respè w. Renonse ak sa w posede. Nèg la vire tou tris l ale paske l pa dispoze pataje. E m ap pale a midi aswè a ak moun ki gen mwayen. Li lè pou pataje. Li lè pou distribiye sa w genyen. Ou pa ka nan yon kay pou gen 7 machin epi gen youn ki pa gen anyen. Ou pa ka gen 10 kay, gen moun k ap dòmi nan lari, menm yon chanm kay ou pa ba yon moun fè 2 jou lakay ou. Materyalis, chanèl. N ap met moun deyò lakay nou endiyeman. Se youn nan bagay ki pase m ki dechire kè m, ki dechire kè m. De moun mete w kote, nan yon kay levanjil, de moun sot Chili, pa gen pèsonn, vilnerab, epi pou ryen, paske yo di dlo monte, bil dlo monte, rele m ta peye dlo. Bil kouran monte, rele pastè Malory, se mwen ki lage l, m ta peye kouran an, e m ta peye chanm kay la pou li. Yo mete moun yo deyò nan lari. E pa konn kolè, yo di m sa dlo sot nan je m mwen kriye, m santi m kontrarye, yo lage yo deyò. Epi moun legliz, bann mechan. Yo fèk vini, yo pa gen pèsòn, yo konpòte yo byen, yo pa nwi moun nan kay la, yo mete l deyò paske bil dlo monte, arivis. Lè w mouri, w al a dlo a. Lè m aprann sa, m rele moun yo. M di, m aprann nou nan lari. Yo di, pastè, wi, kote m ye a, yo resevwa m byen, wi. Men se mèt kay la k lan zòn nan ki pa dakò. Epi mèt kay la, moun legliz, se mèt kay la k mande pou m deyò. M di, kote w pral la a? Li di, pastè, m nan lari a, m konn kote m prale, se lan yon chèltè m prale. M di, jamè de la vi, pa gen yon manm Salvation nan ki pral nan chèltè. M di, al tann mwen legliz la pou m mete w nan kay. Bann mechan, bann arivis, bann materyalis. Fò n aprann pataje nan sa Bondye ba w. Pa gen moun ki te rantre ak kay isi. Se kay, ay, ou te rantre san kay. Se Bondye k ba w kay. Jodi a lè w gen kay, resevwa moun. Jenere, pa abize moun. Ou pa konn sa lavi ap pote. Tande. Tande. Ou pa konn sa lavi ap pote. Tande byen. Ou pa konn sa lavi ap pote, Wit. Fè byen. Gade yon moun di, fè byen. Lè m ap antre isi, m te di w sa, wi. Lè m rele yon moun, m di, m ap vin lakay ou, m pa gen pèsonn non. Li di, men bon, mèt vini. Lè w vini, mwen di, ban m adrès la non. Li di, non, lè w èpòt, w a rele m. M di, men why ou ban m adrès la? Amen. Ni move siy. Epi reyèlman, Bondye fè lòt demach, m wè lòt moun ki resevwa m. Epi lè m fèk vini, m ap mache al salye kèk fanmi. Moun ki te di m lè m èpòt, m a rele l la, m jwenn li kay moun nan ap bay blag. Li konn lè m ap rantre, li sot nan kay la pou lè m rele, pa gen pèsonn. Tande wi. Epi lè m rantre, Aprè 3 zan, Bondye fè m kado kay. Li gen pitit li ki isi, ki gon pwoblèm kay yo met deyò, lakay mwen li. Fè byen ak moun ki pa ka remèt ou li. Pa achte figi moun. Pa fè byen ak moun ki genyen pou kraponnen. Fè byen ak moun ki pa kapab. Ede moun ki pa kapab. Sipòte moun ki pa kapab. M ap pale avè w legliz. Ou wè lè yon moun pase lakay ou, menm lè gen defwa ou lwen kay, lè w gen imilite ou renonse w, gen defwa moun nan lan kay la, se kòmsi se li ki mèt kay la. Men ou pa konnen gen defwa ou ba yon moun yon kay rete, epi e li ki mèt kay la. Men ou priye nan kè w tou dousman pou l pa yon distraksyon pou ou, pou w pa pèdi nanm ou. Legliz gen de byen ou fè l tounen yon frèt pou l kale w wi. Men fè byen. Gade w di yon moun di fè byen. Di fè byen. M fini avèk vèsè sa, m al lakay mwen. Gade avè m nan Lik 12, Lik 12, Lik 12, Lik 12, vèsè 20. Kote w ye ti Lik, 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 Louko, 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 vèsè 20. Oh. Te m pran depi nan vèsè 13 la. M fini. M fini. M vle pou nou ede. M vle pou nou sipòte moun. M vle pou nou pataje. Si nou pran chich, nou pa pran chich kote m. Paske m pa chich. Tout sa m genyen se pou moun. Imite sa lakay mwen. Tout sa m genyen se pou moun. Sitou manm legliz isi a. M p ap tolere pou dòmi nan lari. M p ap tolere w pa ka manje. E jou m ta konnen moun isi a k pa ka manje, m pa konn sa m ap koupe lasèn li. Ou pa gen dwa pa ka manje, ou pa vin di pastè w ou pa ka manje. Se pou manje. M ta prefere pa peye mortgage isi a, m ba w manje chak semèn. Fòk ou manje. Se pa di m mande w kòb ki enpòtan non, men se byennèt ou. Si w grangou touye w, ou p ap ka al travay pou ban m dim nan. Fò m angrese w pou travay. Fò m angrese w fizikman, fò m angrese w ak lapawòl tou. Ban m yon amèn sere la, en. Pawòl. Se byen. Kisa Jezi di, en? Li, m fin ak sa, m ale. Moun ki fache yo di amèn. Hey! M bwè ti dlo. Se zanmi m ki di amèn. Bon zanmi m ki di amèn nan ankò. Bon patnè m li fache. M bwè tout dlo a paske m sezi pou se zanmi m m ap preche k fache. M bwè tout dlo a. Vèsè, kisa l di? Quelqu'un dit à Jésus, au milieu de la foule, Maître, dis à mon frère de partager avec moi notre héritage. Verset 14. Jésus répond, Ô homme, qui m'a établi pour être votre juge ou pour faire vos partages? Puis il leur dit, gardez-vous avec soin de toute avarice, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens, fût-il dans l'abondance. Tande, ann kontinye, kisa l di ankò, hein? Et il leur dit cette parabole. Les terres d'un homme riche avaient beaucoup rapporté. En avant. Et il raisonnait en lui-même, disant, que ferai-je, car je n'ai pas de place pour serrer ma récolte. Hein? Voici, dit-il, ce que je ferai. Ah, j'abattrai mes greniers, j'en bâtirai de plus grands, J'ai amassé toute ma récolte et tous mes biens. Kisa l di ankò? Et je dirai à mon âme, mon âme, tu as beaucoup de biens en réserve pour plusieurs années. Repose-toi, mange, bois et réjouis-toi. Ala nèg alèz, papa. Hein? Kisa Kris di la? Mais Dieu lui dit, mais ça, insensé, cette nuit-là, amen, ton âme te sera demandée. Et ce que tu as préparé, pour qui cela sera-t-il? Parole du Seigneur. Nèg la fè lwanj. M tèlman gen byen bagay latè, m pa gen kote pou m mete yo. Epi l fè w dyòlè. Ah, m pral rache yo, m ap sere yo, epi m ap di nanm mwen, relax, kale kò w, pran plezi w, pou gen, ou gen ase byen pou laveni an, bwè kòb ou. Men why li pa di, m deja gen ase, m pa bezwen ap sere yo, te m distribiye a sa k pa genyen, a sa k pa ka al lekòl, a sa k pa gen manje, a sa k pèdi travay, te m fè byen, m ap fè byen san pou moun pa pale de mwen. Pa janm fè byen pou moun pale de ou. Lè w ap bay, bay avèk diskresyon. Pa bay pou tout moun wè w bay. Pa atire les regards sou ou. Lè w ap bay, bay avèk imilite. Nèg la di konsa, m ap pran plezi, m pa gen anyen. La vie d'un homme ne dépend pas de ses biens. Se pa byen w gen ki detèmine ki dire vi w ap genyen. Se anlè k detèmine konbyen tan w ap viv. Lè l ap fè enteresan sa, epi gen yon vwa Bondye di l, Ensanse! Aswè a menm, y ap pran nanm nan nan men w. W ap pèdi lavi w aswè a. Epi tout sa w ap sere yo, pou kiyès? Bondye beni w. Tout sa w ap sere yo, pou kiyès? E se kesyon sa m poze kèk moun pou m fini. Tout milyon, tout milye, tout kay sa yo, pou kiyès? Pou kiyès? Ou pa gen moun bò kote w ki pòv? Ou pa santi w gen twòp richès pou anviwònman w gen pòv konsa? Ou pa santi w gen twòp èz, ou twò eze pou gen kouzin ou ki pòv konsa? Pou gen matant ou k ap mande charite Ayiti? Epi w ap kale kò w nan gran peyi? W ap sere milyon, sere milyon, sere milyon, sere milyon, 200 mil, 300 mil, 400 mil, kay ou fin peye, ou pa gen dèt machin, men tout kòb sa, sa w ap fè avè l? Gen de moun ki tèlman chich, ki materyalis, menm ak tèt li l chich. Bondye beni w. A midi sa, ou bezwen renonse ak sa w genyen. Ou gen lajan wi, men pa kite lajan domine kè w. Pa kite lajan pran kè w. Lè lajan pran kè w, ou vin avar, ou vin egoyis, ou vin mechan. Ou pa wè moun, ou vin selfish, se sèl tèt ou ou wè. Salvation, pèp Bondye, ke Bondye fè w jenere. Gen de fwa gen moun ki p ap abiye pou l sere kòb. Gen moun ki gen lajan, se sèl nan antèman li gen yon bèl kostim. Se sèl nan antèman li gen yon bèl rad. Li p ap met bèl rad. Li p ap met bèl kostim. Li pa vle depanse kòb la. Chak jou l nan akawont lan, l ap gad konbyen l ye, konbyen l monte. Men se pou manje, manje akawont lan. L ap veye l, l ap gade konbyen l ye. Epi legliz, gen de fwa n ap batay. Legliz, tande legliz. Se mwen k fè kòb, se pou m jwi kòb mwen. Tande m byen legliz. Se mwen k fè kòb. E m ap redi ankò, m di sa isi a. Se mwen k fè kòb, m pa viv nan mizè pou m gen kòb sere. Sou pretèks m pa vle moun konn afè m. I don't care. Se depi w nan mizè, tout moun konn afè w. Bon, mwen menm serye la, hein. Legliz, legliz, kèlkeswa jan w abiye, depi w nan mizè, yo wè w nan mizè. Se kòmsi ou gen yon venn bò figi w menm. ki parèt, ki tou nan mizè, ou gon venn nan tèt ou, men menm lè ou achte yon talon kikit, lè w ap mache pou yo ap kraze, ou pa abitye avè l. M ap pale avè w aswè a. Lè w gen lajan, drink your money. Drink your money. Bwè kòb ou. Pa sere kòb pou pitit. Lè m mouri, fò m kite kòb pou yo. Yo pa menm respekte m. Depi timoun nan fin fè kolèj, ke l bay tèt li lavi. Mwen m kite m pran plezi m. Al nan kwazyè, al Dubai, al nan bato. Mwen mete w lekòl, ou fè kolèj, travay, pran swen tèt ou. Tout pitit mwen genyen, pa voye je w sou afè m. Lajan m se lajan m. Okipe w de lajan pa w. M mete w lekòl, ou gen kolèj, ban m lè pou m bwè kòb mwen ak madanm mwen. Se nan kwazyè m prale. Amèn! M pap gen kòb pou m gen soulye chire. A fèk gade w di m arivis. I don't care. Lè m pat gen rad sa pat gade w. Kote w te ye? Pa sere kòb pou vin lakras. Lè w gen kòb, bwè kòb ou. Abiye desamman. Pran plezi w ak pitit ou. Al nan vakans. Ah! Mete kay la pwòp. Kenbe kay la bèl. Achte bèl salon. Achte bèl chanm. Pa sere kòb la sou kanè bank. Lè w sere l, se labank k ap fè kòb. Lè w sere l, se boujwa k anrichi. Amèn. Tande byen. Ou wè si n te gen ide, Ayisyen. Ou wè si n te gen ide kominotè, nou pa t ap gen 5 kòb labank. Se tout kòb ou gen labank. Se yo w ap anrichi. Ou wè kòb, tout kòb w ap batay, ou sere kòb, gen 2, 300, 400 mil, tout kòb sa yo, se yo menm labank ap bay moun loan pou achte kay. Dènyèman m al labank, m al fè yon tranzaksyon, m di m bezwen, m vin pran 10 000 dola, ou bay m pral regle kach. Epi li gade mwen, nou pa gen tout kòb sa. M di, sa se poze pa w. M di, m p ap deplase la. M di, I don't care. M di, lajan m nan men w, m pa t ba w travay ak lajan. Se yon kòb m ba w sere pou mwen. M pa ba w fè komès ak lajan m nan. Ou fè komès avèk li, ou pa ban m 5 kòb, chak mwa w ap ban m yon dola, 0 cent 35 an, chak 1 an. Kounye a m vin chache kòb mwen, w ap di m m pa gen 10 000 dola. M di, madanm, te m chita la, fè mwa ak manadjè a, m pa deplase. Calez-moi mon argent. Sa vle di ke yo dakò pou yo pran l, men yo pa dakò bay li paske l ap travay. Si Ayisyen te gen entèlijans, se paske nou pa gen tèt ansanm, nou plis sou batay. Si n te jwenn 3, 4 nèg ki gen yon 200 000 dola, nou mete l ansanm fè yon milyon dola, nou envesti nan yon gwo bagay, nou ta sispann fè bank manje sou tèt nou. Men kon w rele lòt la, w pale avèk li, l al mache di entèl gen lajan. Kounye a tout moun vin pè pale ak moun nan, paske se yon bann moun lestomak nou. Se sèl Ayisyen genlè kòm nasyon ki kwè nan saving. Sèl nou menm. Nou p ap fè anyen. Ou gon kòb ki twòp k ap anmède ou, chache yon kay achte, mete l la. M ta achte yon kay, men sa m jwenn nan m pa renmen l. Menm lè w pa renmen l, achte l. Se yon investment li ye. Aprè 1 an, w ap fè nenpòt 50 000 dola sou li. Lè w fèk ap achte kay, ou gen dwa pa achte kay ou renmen an. Se premye kay w achte, dezyèm kay la ap dèdè. Ou pa gen ase kòb pou w achte kay la, men sa w jwenn achte a, I don't like. Men epi w achte l. Men w pa renmen l. Paske premye kay pa janm kay final ou. Ou achte l. Ou legliz kou wè jan tan ye kounya, ou achte kay la jodi, aprè 3 mwa l gen 30 000 dola equity sou li. Se lajan k pa janm, olye w chita ap sere kòb labank, achte yon kay, envesti nan real estate. Epi ou pa renmen l, aprè 2 zan kounya, ou finanse l, ou pran yon lòt kay. Ou sa plizoumwen, aprè ou achte kay ak lakou a, ou achte kay ak pisin nan. Men ou pa ka fèk ap achte kay, se yon kay pisin ou bezwen, li poko lè w. Se pou tann lè w. M pa di w m te gon frekan k monte m, m gon zanmi k ap bay telefòn, m al mande l telefòn, li di m Malory ou pa chache ran w, tann lè w. Se pa lè kounye a ap gen telefòn, epi ki telefòn, vye radòt ede m peze yo wi. Nèg la ap fè enteresan, l ap fè m desepsyon, e poko lè w. Jodi a si m pa vle gon iPhone 50, se mwen k pa vle. Bon m pral bay fo iPhone 50 pou Malory. Pataje! Di avè m pataje, m fini. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Pataje sa w gen, pataje. Sispann sere la. Epi pataje, epi pran plezi w tou. Mete w free, mete w free. Sispann vann vakans nan travay. Pran vakans lan. Bann volè, bann vandè de vakans. Pran vakans lan, al soti ak pitit ou, soti ak mari w, pran vakans lan, fè blan sèvi w, sispann fè diri ak pwa chak jou. Gon lè chita, mè manje oxtail, mè manje kavya, mè manje oma, mè gen de legliz, gen de lè se pou fè w frekan. Bon, m ap gran nèg pou semèn. Gen de kote w ale, ou pral nan bathroom, epi gon nèg k ap mache dèyè w ak yon sèvyèt, epi kanpe dèyè w, lè w fini di sè, epi lonje men, sè. Gon lè se pou fè yon eksperyans gran nèg, menm pandan 3 jou. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye fè w gras maten an. Renonse ak byen, renonse ak richès, sispann akapare, sispann kenbe pou ou sèlman. E sa k fè ou chich konsa. E legliz, gen moun ki gen kòb men ki pòv. Depi w pa janm bay, ou pòv. Depi w ap sere pou ou, ou pòv. E sa legliz, sa w konprann ankò. Gen de moun ki chich, w a visye pa w. W a renmen afè moun pa w. Pataje! Kisa m di la, hein? Gade yon moun ba l lamen, di pataje! Pa sere l pou ou sèlman. E pa pou ou sèl Bondye ba w travay la. Travay la se pou ou ak lòt moun. E pa pou ou sèl ou gen machin nan. Bay lòt moun woulib. Pa. Ke Bondye beni w.